Li poko ka kanpe, sa apèn sa fèt. Ok, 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 ok. Wi, wè pye a long. Sa se yon bouk. Like that. Donk, pou evite ke li pran vè. Wi. Nou fè yon sòt de prevansyon. Ok. Wi, e, alò, sa se yon solisyon n ap aplike e, pou chik la. Se dlo pikan ki pike li epi bwè dlo. La, li fè pwi sa. Ok. Se depi wè nou fin netwaye la, retire chè sa. Donk, si w pa netwaye li, l ap kale vè. Ok. Ok. Pèp ayisyen nou 6 milyon. Sou chak 100 000 gen youn ki byen. Sa fè 6 000 ki gen lajan. Èske se Bondye k vle l konsa? Pou n jwenn repons la nou sèl wa. M pa kwè lan Bib la l ekri sa. Depi lan Ansyen Testaman, esklav toujou goumen. Bonswa ankò yn fwa, nou se Ayiti Nati. Bonswa, ou nan fèm agrikòl Le Jaco. E kote nou fè kabrit. Menm si ou wè gen bèf, men nou plis se travay. Kabrit. Men la, si m ap gad la, m wè anpil kabrit vrèman, gen anpil ki antre deja. E, bon, se ansanm avèk konbyen kabrit ou te kòmanse menm? Pou m wè bèl bagay sa. Lè m kòmanse, m kòmanse an 2021. Se te avèk 4 kabrit. M te kòmanse avèk 4. Se 4 kabrit ke m te chwazi. Epi m te kwaze yo avèk yon bouk ke yon zanmi te genyen. Aprè sa, m te di, bon, m ap kòmanse la. Men nòmalman, lè m te kòmanse, m pa t kòmanse la. M te toujou kòmanse limonad, men se te nan yon zòn ki rele Dereyal. Se 1 an aprè, m travèse, m vin nan zòn sa a ki gen plis espas. M ka di depi 2022, nou la. Nòmalman, nou gen 4 an sou espas sa a, n ap pwodui kabrit. Men avèk konbyen kabrit ou te vin rive menm? Ou soti nan 4? 15 oktòb 2025 ki sot pase la, nou te a 73 kabrit. Aprè sa, nou te vin chwazi retire manman yo ki bay, ki te gentan pase 3 rapò. Se di depi ou gentan ban nou 3 rapò, nou retire w sou fèm nan. Men, pou bouk, nou pase 2 bouk sou espas sa. Sa vle di, depi bouk la ap gen 2 zan, n ap retire li, nou pase yonn deja. E nou gen yonn sou espas la, ki an ka di ki kòmande fèm nan. Men kon l gen 2 zan, n ap chanje li. Pi devan, m pa konnen si n ap gen chans pou n ka gade yo. Pou evite yon bagay ki rele konsanginite nan fèm nan. Konsanginite a, se lè frè ap kwaze avèk sè, lè manman, pitit la ap kwaze manman an, ou konprann? Donk, pafwa, si n ap chèche ras la tou, nou, gon teknik nou fè, men, pazavan sa, pou evite sa ki rele konsanginite a, nou retire bouk yo chak 2 zan, e manman yo, nou retire yo chak 3 zan. Men sepandan, si nou estime twazyèm rapò a tou, e ti kabrit yo pa pa fay, nou ka gade l, pi devan n a pral wè youn la ki nan 3 rapò, ki bay 4, 4, 8, 11 pitit. E, men, li fè katriyèm nan la, li bay 2, sa vle di nan 4 rapò, li ban nou 13 kabrit. Malgre sa, nou estime li gen kapasite toujou, n ap kenbe. Ah, monchè, se bèl bagay, ou soti avèk, nou soti nan 4, nou rive a 74. Se pa ti bagay jwèt, se pa ti bagay jwèt. Bon, donk, e avèk sa, m panse ke gen gran eksplwa ki fèt, pa vre? Wi, se yon travay epi se anpil sakrifis tou. Se pou m di w tou, lè n, alò, nou kòmanse ak 4, men sa te vin rive tou gen, o kou de wout, nou te vin achte kèk lòt femèl, kantite lòt femèl n ap ogmante, n ap chwazi, n ap triye lòt femèl nou estime ki ka ban nou pi bèl pwofi. Ou konprann? Donk, men pou le moman, nou yon ti jan. Bon, apre sa, konbyen ou estime, konbyen ou vann yon kabrit konsa? Kabrit yo vann tout. Nou gen kabrit ki vann sou espas la jiska 75 mil goud. Nou gen kabrit ki vann 60 mil goud. Endepandaman, lè moun nan vini, e moun nan yon bèl kabrit, e liy kabrit sa se yon liy 3 4, 3 4. Donk, si se yon moun tou ki abitye ak kabrit la lontan, li konnen kabrit la. E paske lè yo piti, nou vann yo antre 200, 250 dola ameriken. Pa egzanp, m pral montre w pitit youn la ki gentan vann. Donk, li fè 2, yo gentan pran toulède. Donk, aprè 3 mwa, n ap remèt toulède la. Se yon bèl travay. Monchè, m ap gade la, se yon espas la vrèman laj pou sa k ap fèt la. Bon, mwen renmen sa. Se yon bèl kabrit ka vann jiska 75 mil goud. Wi, men gen kabrit ki vann tou anndan jiska 15 mil goud. Depandaman de gwosè kabrit la, ki kabrit, ou konprann? Paske tout pa gen menm kalite, tout pa gen menm kapasite. Ou konprann? Donk, kabrit nou yo, nou travay sou yo. Depi kabrit la gen 3 jou fèt, n ap travay sou li, nou gen yon fich pou kabrit la, ki gen men dat li fèt, men medikaman l pran deja, men kòman, men kòman, men kòman. An gwo, nou ka tou di moun yo se yon gwo veterinè ki la, yon moun ki ta gen bèt li ki malad, sa vle di pa neglije kontakte w. Nou prèske pa travay pou, nou prèske pa, sa vle di pa travay pou moun sou bèt. Wi, nou pran fòmasyon teknik veterinè, nou pran fòmasyon avèk CSAI Bòwòk, men nou plis travay tou, nou plis fè fòmasyon avèk yon lekòl ki rele CEFOTAV, aktyèlman ki gen yon fòmasyon l ap pral kòmanse la 22 mwa sa, nan teknik veterinè. Donk, nou menm nou plis travay sou espas nou yo, epi nou fè fòmasyon tou pou lòt moun ki enterese swa aprann pwodiksyon animal, pwodiksyon vejetal, ou dimwens sante animal. Bèl bagay, kòm ou di deja, tout moun ki ta enterese vin aprann sa ansanm avèk. Veterinè, moun nan ka vin Limonad, sou Kalvè a, l ap wè yon biwo ki make Lejaco, sèvis agwo. Se la l ap ka enskri epi nan mwa, apati de 22 la, nou kòmanse nouvèl sesyon. Monchè, se bèl bagay. Antouka, nouvèl la pase, m byen kontan, m vini la, m gade bèl bagay ki gen la, paske. aplike pou chik la. Se dlo pikan ki pike li epi bwè dlo. La li fè pui sa. Ok. Se depi wè nou fin netwaye la, retire chè sa. Donk si w pa netwaye li, l ap kale vè. Ok. Ok. E menm koulè a ke sa. Non, kouche, relax, ap relax la. Non? Kisa ye? Piki sa fò, se piki pou doulè epi pou enflamasyon tou. Sa yo fèt yè? Yè maten. Yè maten lè nou vini la, wè, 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 bon. E manman an mete de sa yo atè, alò se katriyèm rapò wi. Li bay de moun sa yo. Fòk se ban m fè manman an vini. Men manman. Se katriyèm rapò. Wi, katriyèm rapò. Se bon. Non. Li pa plen ankò. Li pa plen ankò. E, nou kenbe yon echantiyon prèske nan rapò yo. E sa se premye rapò a li te fè a. Sa yo fèt, wè se sa m ap di w an fonksyon de ras la, sa yo fèt avan yè, sa yo fèt, sa yo fèt mèkredi maten. Sa yo fèt yè jedi a. Sa yo fèt yè, sa yo fèt mèkredi. Wi. Sa pi piti a pi gran ke sa. Yo bay sa yo 24 è. Konprann? Men manman sa yo. Sa yo, men manman. Menm si w wè yo won konsa, yo apèn fè pitit. Wi, men l ap vin sou pit la. Wi, l ap rantre kache kò li. Èske chak kabrit ki la gen yon non? Chak gen yon non. Nan fich teknik yo, chak gen yon non. Konprann? E si, pa egzanp, pandan nou te nan biwo a talè a, si sa te vle nan ide, m t ap prezante w rejis lan, ki gen, mwen menm m ka pa sonje kilè chak kabrit la fèt. Men, avèk rejis lan, l ap di me chak kilè, me kilè kabrit sa fèt, e me kiyès ki te fè tèl kabrit. Pa egzanp, kabrit m te kòmanse ak li, avè l menm sou fèm nan ki toujou rete la, se kabrit sa. Ok, sa ki sa k ap niche? Wi, k ap niche blòk la. Ok, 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 ok. Ou te kòmanse avè l, li toujou rete menm wè l gwo la. Gade! Vini la! I gen youn nan yo ki fè pitit la, m tande l ap rele la, kabrit, on kabrit wòk. Men li, men l ap pa tèt ey. Pase li fè pitit, li bezwen vini. Men li pa ka vini. Li pap ka, pase li fèk fè pitit yo, li fè, oh, kanmenm, li fè o kou de la jounen an, paske nou te mete yo deyò, nou te kite la entèval 2 zè pou nèg la fè ti match. Ou konprann? Donk, Men mwen sa prèske mete atè la. Wi, wi, li se kabrit, nou te kòmanse avè l nan espas la menm. Sa se youn nan premye kabrit nou te kòmanse ak li. Donk nou, se yon kabrit n ap tann ki pou fin fè rapò sa la epi pou nou chanje li. Bouk sa a, mwa avril la sot bay 1 an. Men se konbyen ras ou gen la? Nou gen 4 an total. 4 ras? 4. Se kabrit sa m di w, se yon kabrit 60 mil goud bloke la. Sa apèn sa fèt. Ok, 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 ok. Wi, wè pye a long. Sa se yon bouk. Yon bouk? Wi. Sa yo se. Men, bouk yo vann pi chè pase. Anpil fwa, nou menm lè bouk yo fèt la, nou kastre yo. Ou konprann? E kabrit yo gen abitid avè nou anpil. W ap wè, wè kounye a l ale, paske li gentan wè nou parèt. L ap tann nou. Hein? Se pa li yon lòt. Si nou pa t parèt, li pa t ap deplase kite pitit. Non, li pa t ap kite pitit. 3, 4. Ok. Pou evite ke li pran vè. Wi. Nou fè yon sòt de prevansyon. Ok. Non, manman ap vini apre sa l ap. Tout piti yo se la a pral dòmi. Piti yo dòmi la. Yo ap niche. Wi. Men, a vle di, èske li gen vitamin la? Wi. Ok, ok. Li gen anpil kalsyòm. Ladan. Wi. Li gen anpil kalsyòm. Mwen gen 3, m sot eseye li. Wi. 3. Men si se a baz de fèy yo sa fèt. Bon, sa se yon pwodui ki pase nan laboratwa m achte an Repiblik Dominikèn. Men nou, nou konn pwodui manje pou yo avèk melas epi fèy. Nou prepare. Wi. Yo pa dòmi menm kote ak sa yo pou evite yo pa ba yo kou. Ah, ok, ok. Ah, yo nouvo. E pa paske yo nouvo, yo te dòmi nan lòt espas. Ok. Vin fè. Y ap rantre ak fasilite. Prèske, se prèske tout fanmi. Bouk nwa sa w ap gade la a, men manman. Manman? Wi. Bouk sa fèt 26 jiyè ki sot pase la a. Bèl bouk. Bouk wè devan ni an fèt nan mwa avril. M pa sonje dat la, men fèt nan mwa avril. Manman bouk sa a, mwen te vann. Men sa di m te yon lòt bouk la. Non, w ap jwenn plizyè lòt jèn bouk. Men se de bouk sa yo ki majè la. K ap travay. Se, m ka di se de bagay. Se pati veterinè a, sante animal la. Paske yonn nan pi gwo bagay m sot viv, se yon kabrit m t achte. M t achte kabrit sa nan zòn Piyon. Epi vini li fè yon maladi ki rele mamit. Donk kounye a, lè li vin fè pitit, m vin an difikilte pou m ba pitit yo. Alò pou pitit yo tete, se bibwon m oblije ba pitit yo. E kabrit sa yo kounye a la, yo, ti kabrit sa yo, yo poko vini. Men manman anndan an la, men manman an. Ou mèt fè yon ti apwoche. Se manman? Wi. Li manke yon tete, talè w ap wè. Ou wè? Li gon tete li pèdi. Se operasyon sa ki make m kòm pi bèl eksperyans m fè nan domèn teknik la. Apre sa, E eksperyans m fè nan rantre lajan, bon, yo anpil. Pafwa ou konn panse ou razè epi ou pa razè vre. Men se anpil sakrifis. M bliye tout yon seri de bagay m te panse. Pou mwen menm, m ka di ki liks, lè w estime ou te ka al gade yon match foutbòl, ou te ka ap deplase, epi ou gade ou pa kapab. Paske yo gon lè fò w vin antre yo, fò w vin mete yo deyò. Sa vle di, se anpil sakrifis. Lapli ou pa, gwo bòt, labou, fò m pa bezwen, fò m antre, fò m vini. Ou konprann? Atansyon! Menm, ou, menm mwen, lavi an swa se sakrifis, men mwen gen bagay k ap fèt la, e pa tout moun ki ka fè yo. Non, pa bliye m di w, m pran fòmasyon, m se yon teknisyen an veterinè tou. E m se yon teknisyen fòmatè an veterinè. Ou konprann? Depi wè se si, depi kò li fin santi wè e pa pou li k ap bay kout tèt. Wi. Donk pa bliye li se yon manman tou. Li tande vit l ap rele, l ap vin gade men l ap vin kon li konstate wè se pa pou li. Li ka. Se pwoblèm. Ou konprann? Se pa pou li. Pitit pè la men l anndan. Li pa kite tete, li wè li pa pou li, l ap rale kò l sou li kounya. Hein? Hein? E pa li sa. Yon kabrit plen, nan konbyen mwa li ka fè konsa avan? 5 mwa. Donk, nenpòt ras la se 5 mwa. 5 mwa. Se jeneral. Ki te dominikèn tou, ki te amerikèn, ki te bohemien, nenpòt fi la, 9 mwa. Sa ka rive, kabrit la pran kèk jou anplis ke dat li te kwaze a, paske sa ka rive, men se toujou 5 mwa, 5 mwa. L ap ba w 2 rapò nan 12 mwa. Nan 12 mwa. Pa kont, kabrit la tou, aprè, lè li fin fè pitit, antre 18 a 21 jou, l ap retounen an chalè, l ap kwaze. Ah, aprè li fin fè pitit, antre 18 a 21 jou, A 21 jou. L ap pran bouk ankò. Wi, l ap kwaze. Plenn, epi yo plenn tou. Pitit dèyè yo. Wi. Men lè. Poko mete, men manman an lòt bò. Tankou, ok, men lè kabrit la fin fè, fin mèlba, konsa yo di. Apre konbyen tan kabrit sa pran pou li grandi jis pou li ka pran mal, pou li ka pran bouk? 7, 8 mwa, femèl la antre an chalè. 7, 8 mwa l ap antre an chalè. 7, 8 mwa. Wi, l ap antre an chalè. Pa egzanp, nou gen la ki kòmanse antre an chalè. Ah, ok. Men yo. Men yo. Men yo. Sa yo, yo kòmanse antre an chalè. Kounye a, apre 3 pòte la. Depandamman de, wè sa m di w, li ban nou 4 pòte. W ap gade fizik, epi gade rezilta katriyèm pòte a tou. Li gen yon bèl rezilta. Wi, m poko ap chanje. Ok. Ou konprann? Ok, ok. Ou konprann? Gade kabrit la. Li ka ba w nenpòt 2 pòte la ankò. M ap gade tout tan m ka jwenn benefis nan rapò a. Paske mwen m pa bezwen kantite kabrit, m bezwen kabrit pou kalite. Kòm mouton ansanm avèk kabrit sanble, ki diferans ki gen antre mouton e kabrit? Bon, m va di sèlman se yo menm fanmi nan. Yo menm fanmi men yo pa menm ras. Epi mouton an tou se yon bèt ki yon ti jan kriminèl tou. Oh, jan yo toujou ap di mouton dous. Wi, men kriminèl anpil. Kòman? Kòman ou eksplike sa? Mouton an sovaj anpil. Konprann? Mouton an sovaj anpil. Sa vle di, nou n ap, lè w vini la ankò, m panse pa twò lontan, w ap gen chans w ap wè nou gen mouton la, nou kòmanse ap prepare espas pou mouton yo, men y ap al tou pre kabrit yo, y ap detache de kabrit yo. Konprann? Jan m wè malgre, men m wè anpil mouton pa gen kòn, èske gen anpil nan yo ki gen kòn tou? Pito i frape w ak kòn, i pa frape w ak tenten. Pou yon moun ki ta vle antre nan. Volonte pou gen. Dakò sakrifye tan w pou yo. Paske yo pa bezwen w, se ou ki bezwen. Dezyèm bagay la, se al aprann teknik veterinè. Sa ke nou ofri a. Paske kite m di w, m gen de pwoblèm m ap rankontre. Pou m ta kapab deplase yon teknisyen veterinè prèske chak jou. Chak deplas sa teknisyen sa, admeton m ta kapab peye 2000 goud chak jou. Paske chak fwa m vini m jwenn yon ka ki prezante, ki mande yon entèvansyon. Si m pa t konnen li, se yon teknisyen pou m te chèche. Wè la, m oblije ap al fè entèvansyon sou kabrit sa w wè laba a. M ap al montre w. Se li m di w ki pèdi tete a. Ou wè li? Donk ki pèdi tete a. Wi, se pandan m vini maten an, m wè l ap bay yon san. Se epi lè m gade kote li kouche a, m wè li leve, epi tete a te gentan sèch, detache, li kite l. La ou pral ba l yon piki. Wi. Kontre doulè. Doulè epi enflamasyon. Pou doulè avèk enflamasyon. Èske se pa nenpòt kote ou ka ba l piki? Non, sa se nan vyann, piki sa se nan vyann. E gen piki pou li pran se nan anba po pou li pran. Ou wè, li gen yon sèl triyon. Ou konprann? Li fè yon maladi ki rele mamit. Men èske sa pa ka detwi tou? Non, nou p ap kite fè pitit paske n ap fè yon planin pou li. Yon planin 3 mwa. Men distans pou 3 mwa, tete a ap gentan bon? Non, nou pa vle fè pitit ankò menm. N ap fè yon planin 3 mwa pou li, pou anpeche menm si li kwaze, li pa plenn. Apre sa, n ap grese li pou la, nou pral kite pou pwodui sou espas la pou nou. Bon, nou gen youn ankò ki fè pitit. Li di w gwo kabrit ki poko vini, vwala. Men y ap vin ak kozèy pou mwen. Oh, li fè de pitit. Wi. Ou konprann? Tout sa yo poko kontwole. Yo poko kontwole. Sa vle di pou semèn sa la, 2, 4, 6, 7 ti kabrit. Donk pou jodi a, se 3. Ou konprann? Pou jodi a sèlman, se 7. Ou konprann? Donk, byenveni, nèg sa yo fèk ateri. Sa se manman. Wi, men manman. Kot ti pitit ki sot deyò, ki pa t menm ka mache a? Bon, vin ake pou mwen, Kiki. Sa vle di moun sa yo fèt jodi a la tou. Oh, yo fèt tou djanm tou. Wi. Gade. Kenbe pou mwen. Pran pataj silvouplè. Sa se bouk. Yon bouk. Sa, menm si mouch la ta poze ladan, li pa ka pran vè ankò. Wè, tou. Sa yo fenk fèt, wi. Bon. Ou sa k sot avan? Ah, tete a. N ap L ap tete. L ap tete, l ap souse tete a. Bon. M pa kwè m ka gen dènye mesaj pou le moman. Paske m ap ankouraje tout jèn. Tout jèn nèt. Lè m di jèn nan, m pa pale de laj. Paske mwen menm la, m tankou m se yon nèg ki genyen 24 an. Paske lespri a jèn. Se kounye a m ap panse pou m fè pwodiksyon animal. M ankouraje tout jèn nèt vin fè pwodiksyon animal. Ou mèt vini ou p ap regrèt. Menm, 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 menm. Se yon bagay ki gen 100 pou 100 benefis. Depi w bay tan w, ou mete lanmou w ladan, m ba w garanti, ou p ap regrèt. E yon jou w ap di w t ap gade Haiti Nature, gon moun ki te di w vini, vin jwenn li, paske menm gen moun ki panse se agwonòm m ye, non. Se an, nòmalman m anime de anvi a an 2018. Donk 2018, 2019, m anvi a la, m ap chèche espas. Epi 2020, m kòmanse oryante mwen avèk kèk lòt moun. Epi 2021, gras a agwonòm Belia, m lage. Biw. M vin jwenn doktè Di Ambroise, se yon teknisyen veterinè. M vin jwenn doktè Osmani Perez, yon kiben, yon gran doktè an veterinè e sante animal, m pwofite salye tou, ki mete m anba yo la, epi m vin pran fòmasyon lan SESAI, m lage. E jounen jodi a, m se yon referans pou yo tou, ou konprann? Donk afè yon jèn, ou di ke ou pa wè sa ou ka fè, genyen. Gen bagay. Vin nan pwodiksyon animal, pran sante animal epi w ap wè. Si se Haiti Nature, e moun ki ta, ki enterese de elvaj kabrit, e nou kapab vin nan lekòl la, epi n ap jwenn sèvis. Pa bliye abòne, pataje pou ka gen chans jwenn tout videyo nou. Bye bye.